Bonjou tout moun, kòman nou ye, sa k ap fèt? Deja m ap di nou bon mèkredi. Nou konn bagay la deja, big up la pou le PDG Wawad, Timado Production, Bagada Pascal. Mon konpè Anderson, nan plis 55 45 98 13 14 98. Nou konn bagay la deja. Sa w panse m konnen m pase di w la? Mwen menm m pa pase di w anyen. Men si w vle pran, pran. Ou wè nan moman la, se batay e lite, sa w gen pou fè a e pou fè l. Pa fokis sou sa moun ap pale de ou. Li byen, li mal, sa afè gade moun nan. Batay ou menm ou konnen ou gen yon destinasyon. Fokis sou rèv ou a. Pou Bondye fè w reyisi pou reyalize l. Ok, nou konn ba yo deja. Lè w gen yon rèv, m pa kache di w, sa w wè w gen bezwen pou m ta di w pou achte a, chak dèfwa ou wè yon parèy li, ou di kèt mesye, parèy machin sa fò m achte l kanmenm. Bon, w gen yon destinasyon, w gen yon rèv wi. Sa se moun ki kwè nan Bondye a e moun ki kwè nan tèt li a ke l ka achte l vre. Se, fò m achte yon machin konsa, e konsa fò machin mwen ye. Moun k ap panse mal de ou a, kite l panse. Se pou tèt li ap panse mal. E lè w ap priye, toujou di sa a bouch ou. E kèlkeswa tout sa ki ta panse mal pou fanmi w lan, ke tout ale nan labim, ke tout mal yo tounen al jwenn li. Moman w ap fè lapriyè sa yo. Ke tout mal yo al tonbe dèyè l ankò. Retounen al jwenn li. Ke yon boul dezè mèt syèl la, mèt latè a, pase yon boul dezè sou li. Depi se mal w ap panse, fò mèt syèl la pase yon boul dezè sou ou. Mwen pi love ou. Se lanmou n ap preche, n ap toujou preche lanmou kèlkeswa kote nou pase. Se te yon rèv. Lè w gen yon rèv, ou wè kay la, lè w di mesye, fò m gen yon kay konsa wi. Depi w kwè w ap reyisi wi menn. Ou wè machin sa la, fò m gen yon machin konsa wi menn. Se bagay ki bèl lè w wè machin nan, ou wè w achte machin nan vre mesye. Waw menn! Se te yon rèv. Anpil love pou nou. M pa kache di w menn, anpil love. N ap pale. Fokis sou rèv ou. Pa rete sou sa moun ap pale de ou. Li te mèt byen, li te mèt ti mal. M renmen nou anpil anpil. Lari a la. Ok. Sa w voye di moun yo piti. Anpil love.